Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. Nou mèt pran ti chèz ba nou, nou pral jwenn bagay. Depi m di nou pral jwenn bagay, nou mèt fè m konfyans, nou pral jwenn bagay. Se atis paw la, le grand Tyson, l'homme sentimental, docteur en amour, mwen kontan rantre lakay nou back pou m pote yon nouvo prank pou nou. Moun ke m deside prank jodi a, li pa lòt moun ke Badiana ke nou tout konnen. So, gen plizyè mwa la manzè pa janm ka lage anyen sou chanèl YouTube li a, paske chanèl li a vrèman ap bay pwoblèm. Li fè apèl avè m, Tyson, silvouplè, èske ou ka ede m? M di l, pa gen pwoblèm. Kòm mwen la, rive jwenn mwen lakay la, m ap wè sa m ka fè pou ou. Pandansetan, mwen menm ki pi entèlijan, m prepare yon ti pyèj pou li. Mwen tann yon pèlen pou li. Pandansetan, li pral pran ladan l. So, ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye. So, chak fwa ke m lage yon videyo, se toujou kontinye ban m love la fason ke nou kapab. Ret focus, nou pral jwenn bagay. Oh! M panse ke l ta sipoze nan wout ap vini. Pandansetan nan wout l ap vini, mwen menm m pral kase ti kamera m pou m kapab. Ay! So, mes amours, m just plake kamera m la, m jis ap tann manzè rele m pou l di m men l anba vin pran l. Sa gen pou fèt la, l ap fèt. Pandansetan, ban m lan ti. Alo? Hey, m anba wi baz. An, ou gentan anba? Enhen, vin ouvri m. An, enben ok, rete mwen, m ap vini. Ok. Al chache l. Se te konn chante, ou ta fè twòp domaj, ou ann chante. Non chéri. Mwen ta lekòl la. Wi, sa e nan chanm. Non, paske ou konn tout bagay mwen onèt. Tèlman gen malè ki rive mwen. Ou konn tout bagay mwen sanse isit la, laptop mwen, tout bagay. Apre sa, sa k fèt menm, sa k cho. Mèt chita la. On videyo m ap travay la. Bon. Pirtut. Ou pral fè yon gwo bout travay pou mwen. Ki travay li ye la? Tyson, sa mwen demonetize wi menn. Bon, ou gen chans demonetize, se demonetize sèlman. Ou gen anpil chans wi, demonetize, demonetize. Fò jere fanm nan kou rapid wi. Fò jere fanm nan wi. E poutèt sa m vin, wè m vin ansanm avèk laptop la, se pou evite kòmsi mwen kite telefòn mwen, paske m p ap ba w kont Gmail mwen an. Lè sa w pa ban m la, sa m te fè l? Hein? Sa m te fè l? Pou te ka mete fòn ou pou te ka ranje chanèl la pou mwen. Ay, lè w ba yon moun yon kont Gmail, ki rapò sa gen ansanm avè w? Jis ba yon moun yon kont Gmail pou ranje yon bagay pou ou, sa k gen? Oh oh! Kouman pou m ba ou l la? Ou te ka ranje l konsa, baz, pou te ret lakay ou pou te ranje l. Sa piti sa gen la, ou grangou? Grangou? W ap wè m ap janm grangou? Ou bezwen sèvis. E pa sèvis. Men, ou gen pa konprann sa m di a menm. Ou bezwen sèvis, baz. Ou pa ka, ou bezwen sèvis. Se sèvis m ap mande. Ou pa konprann. Sa vle di m mache ansanm avèk laptop lan. Paske chanèl lan tou. Zanmi, èske m gen kòb wi? M grangou men. Kòman m grangou? Ban m wè se pa fo. Ban m wè. Bon, se pa fo. Ban m wè. E la fè, ban m E la kòfrefò. Hey, baz, poze an di men. E la kòfrefò, e Tyson. Retire l la. Nou menm fanm nou pa vle wè lajan. Depi nou 3 20 dola, non, byen 60 dola. Depi nou wè lajan, tout zizye nou bat. Tout tèt krèk nou bat. M pa konprann sa fè nou pa vle wè lajan konsa. Ey, men ban m di w, fò ranje l pou mwen nan jodi a la ou pita. Fò pa pran. Baz, ban m di w. M pa wè pase misye ansanm avè m, m ap leve dirèk sou baz. Chanèl ou a wè gen pwoblèm lan, ou pa bezwen al nan bay lòt moun gade l pou ou pa bezwen nan tiye tèt bay gade nan anyen. M ap tou rive dirèk se mwen k chwazi bloke l. M sinyale, wè, m sinyale chanèl ou a a plizyè repriz, m pa t janm kapab bagay li. Ou konprann? M pa t janm ka bagay li. So, definitivman, ou pa menm bezwen met nan tèt ou ke w ap gen chanèl ankò. E pa sèlman demonetize, demonetize. Se mwen ki chwazi bloke l. M bloke l pou plizyè rezon. Paske kòman w ta vle di pou s on jèn fi, bon m pa kont sa ka rive bagay sa m te gen yon relasyon entim avè w, byenke m pa gen byenke m pa gen okenn relasyon entim ansanm avè w. Tande, m pa gen okenn relasyon entim ansanm avè w. Men m twouve ke lang ou, lang ou, m pa konn si se yon kòd pou jwenn pou mare lang ou, mare lang ou, paske lang ou pale twòp. Lè se jèn fanm ou ye fò w konn sa w ap di ak bouch ou ak sa ke w pap di ak bouch ou. E pèsonalite yon moun, dinite yon moun, karaktè yon moun, se yon bagay ki vo anpil, ki konte anpil pou yon pakèt moun. Bon, byen ke sa ka rive nan je yon lòt moun li pa konte pou li, men nan je pa m li konte anpil pou mwen. Kòman w ta vle di pou oze ou mande m fè yon prank? Ah Bon men telefòn mwen nan men w ap fè makak. Sa e makak w ap fè la menm? Bon bon, se sa e nou menm depi depi yon moun ap de moun pa ka pale anyen anyen ansanm avè l. E pa konsa w te pale. Wè m wè w rive nan chanm nan la m pa menm kite w pase pa mesye men wè m tou di w sa m ap di w la baz. M pa ka nan kache non bout ansanm avè w. Se paske m pa t ka di l m pa t Baz. Ou sou moun anpil men e bay sou moun sa pale nou an men depi li rive ka yon jèn gason fòk nou tout kote nap fouye chache. Ebyen pale non ebyen si wap ranje sa mwen pale si wap ranje si wap ranje m pa menm bezwen pèdi konsa ou pap ranje poukisa ou t oblije fèm vin la. Baz m pa bezwen pèdi tan ouvè laptop fè anpil tenten ladan mwen sa map di la m just di li m pat ka di li nan telefòn map di li la an prezans ou baz paske mwen se nan menm pa sere kras se pa anyen laptop e pa anyen chanèl wa gen se mwen menm menm ki sinyale ki fè yo blokem. Poukisa? Paske m fin fè yon prank ansanm avè w, ou pa pran pa prank, w ap mache mezi kote di konsa ou ta sot mande w fanm. Ki derespektan sa? Ki kilè? Di m kilè yon jou, menm si m ta bwè, m ta sou, m pa kwè m t ap janm ouvè bouch mwen pou m mande w fanm. Pou w ap mache tout kote pou w ap fè konnen ke o se ou k pa vle m, o m mande w fi. Kilè m te ouvè bouch mwen m te di w yon bagay konsa baz la? Kiyès ki di w sa? Moun ou rakonte l yo. Ki moun nou rakonte l? M pa konn sa w pale a, sa w pale pa gen di m. E ba rizyèz sa pa bon nan nou an. E ba sa, ta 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 ban m di w bagay. Men ou pa gen chanèl ankò. Ban m di w bagay. Se meyè fason m kapab fè w peye bouch ou wi. Tayson, ban m di w bagay. M ap vin pale de pwen. Wè pale, pa di m rizyèz. Wè si w pa vle, wè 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 moun ap Non, ou pa ka fè afè w, ou fè afè w. M pa maledve Tayson. Men wè si w ap pwovoke m, w ap jwenn avè m. Kòman pwovoke la? Pa vin di m rizyèz. W ap pale. E moun ou ye, pale byen. Pa vin di m rizyèz. Pa fè m bagay konsa pa sou m wè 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 m jèn fi kòmsi m gen dwa pale ansanm avèk yon jèn fi li di m lè li di m mèd, m pa gen pwoblèm. Men men quand il s'agit de jèn gason m pa pè m pa m pa m pa bay m pa ba yo dwa pou yo di m sa yo. Di sa fè m di w rizyèz? Paske ou pa ka konnen w di l. Ou konnen w fè l kounye a Bon m pa konn sa w pale w vin di m konsa ou rizyèz. Ok, èske e m te fè ansanm avè w sou bagay la deja? Èske aprè bagay sa, èske m te gen rapò ansanm avè w ankò? M pa t di w se yon prank li te ye? Ok, Bon m te poukisa ou menm wap mache mezi kote di konsa Kisa m mache, ki moun mwen mache di l? M gen moun nan Sendomeng, m gen zanmi nan Sendomeng gade w tenten mesye. M gen zanmi. Epi wap fè figi w di ankò baz. Enben se sa k fè chanèl ou an bloke wi, e mwen k bloke l wi baz. E mwen k bloke l wi. Ki tenten lap vin di m la, li bloke. Se mwen k bloke l baz. Ou wè m gen kann sa nan bouwèt ou, ou bloke. Baz, m di w sa ou panse manti baz. E mwen k bloke l. Ou te mèt ba whatever lòt moun. Gade l pou baz pa pa fè anyen pou paske mwen bloke l. Menm si, menm si ou ta fou wap voye wòch ou pa tap janm fè. Bon menm si yon moun tap di w fè yon bagay konsa ou pa tap janm fè l. E l ou genyen, e li k sipò w, e li k fòs ou. Ou konn sa fè ou pa tap janm ka fè. Wè, ou menm ou konn kijan w ye, si yon moun, ou toujou, ou toujou ta mete kamera sou moun fè prank. Poukisa? Men kou yo fè prank sou ou. M te konn fè, tande, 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 tande. M te konn fè vre wi, se sèl favè. M ka fè tout moun favè sa. Se sèl favè ke m pap janm rann ou. E jou m te pran kamera, m te met sou ou, m te prank ou an, mwen regrèt enfiniman nan vi m. E m pap janm fè w favè. Kanpe la baz. M ap pale avè w kanpe la. Kanpe la baz. E m ap di w sa. M pap janm, e m pap janm rann ou favè pran kamera m mete sou w pou m prank ou. Paske w pa moun pou moun prank. M te pran w pou moun. Wi m te pran w pou moun. Men ou pa ban m aspè moun. Si w te moun, ou pa ka mache mezi kote pou w ap di mwen menm ankò ap mande w fanm. Ou refize m bagay sa yo. Ou di anpil baz. E youn nan bagay ki fè m mal anpil. Li fè m mal anpil baz. Ou wè lè ti mesye rele m yo di Tayson, a monchè, sa k pase la, pa m tande baz la nan. Pa fè m tete sa, pa fè m site non m nan bouch ou. Pa fè m tete konsa. Oh oh, pa fè m kaka konsa. Pa vin di m konsa ti mesye di w, ti mesye di w kisa. M te konn pale ansanm avèk ti mesye. Kiyès ki ti mesye, ki ti mesye konn m konn pale ansanm avè l? Di m kiyès ki ti mesye m al met nan la, kiyès sa? Ki zanmi m sa? Ki zanmi m sa? M gen zanmi? M konnen se sèl, se sèl, se sèl Sofia m konnen m te soti Ayiti avèl pa ti moun m konnen. Ki, ki? Li gen yon ti vant ble ki fè li pa ouvè bouch li, ki fè li pa di m sa. Paske si Sofia konn yon bagay konsa de mwen, m pa kwè Sofia tou, paske Sofia se yon moun bouch a lèlè ke li ye. Otomatikman kou di Sofia sa, m pa bezwen konn konbyen moun ap mache di sa. Kisa fè ki bagay la rive nan bouch mwen tou. Kot fyète a? Kot fyète a? Kot fyète a? Se ou pa gen fyète wi, se ou ki san valè, san pidè wi baz. Ey Sofia! Sofia! Baz! Kiyès ki san valè? Sofia! Baz! Baz! Wè m ap pale ansanm avèw, se sa ou pa janm fè baz. M ap pale avèk manzè, manzè ap di Kiyès ki, kiyès ki, ki, Sofia, lage m, Sofia, lage m. Lage m! Sofia, ou ka lage mayo? Lage m! Lage mayo. Manzè la pran manzè la. Men manzè jèn fanm li ye. Lage m! Sofia, pran. Lage m! Pran manzè la. E. Lage m, mèd. Sofia, m pa konn nan kaka avèk moun non baz. Wè si se pa t anndan chanm mwen te ye baz. Mwen konn sa m t ap fè w wi. Mwen konn sa m t ap fè w wi baz. Men non, Tyson. Ou gen panse sèlman kont ou ap bloke. W ap pran pòz frekant, w ap pran pòz. W ap ranje l wi. Fò ta pase sou fyèl mwen m ta ranje l pou ou baz. Ou wè mwen m pa ka jwe sa. W ap ranje l. Si w wè, yo ba w plizyè avètisman. Dènye avètisman an baz se mwen ki fè l. E se mwen ki gen aksè, tande, se mwen ki gen aksè pou m. Tyson, si w pa vle, baz, se mwen ki gen aksè, baz, se mwen ki gen aksè pou m ekri YouTube pa yon imèl pou m di m te m avèti, pou m voye, m sanksyone tèl moun pou l pou l bagay li. Si m pa fè l, anyen pa ka fèt, baz. On bagay trè senp, w ap fè sa touswit la. Touswit, touswit. E wè w wè m ou pa konnen m baz. Ban m pase frè m. Tyson, fè sa w ap fè a tande. Baz, ou ka ban m pase? Tyson, fè sa. M di w ban m pase, w di m Tyson fè sa m ap fè a. Pa mache anba bouch mwen non, baz. M di w pa mache anba bouch mwen non, baz. Tyson. Baz. Tyson, ranje bagay mwen mwen, ranje l. Ranje, e sa m di w ranje l. W ap chye mari m wi, baz. M pa konnen non. Ban mwen, ou te bezwen chanèl YouTube, pa sa w di. Ah, kèt men, Sofia, ranje l ban mwen. Lage men m. Sa ka pou mwen la men. Lage men m! Men pran son nonm wap se kwa m fè bri anndan kay moun non. Lage men m! Lage men m! Ebyen sa yo di a pa manti men nonm ou m ye vre. Paske si m pat nonm. M tap bezwen nonm men m ta pral pran. Poze men, poze men. M tap bezwen, m tap bezwen nonm men m ta pral pran. M fout konn koz ou kòman. Nonm ou m ye vre men. Gade non moun ye baz. Ou fin mache men se kote wap fè matak, wap fè malpwòpte w baz, ou fin pale ansanm avè w wap pran pòz la grandi sou moun ap Ou pa fèm bagay konsa, ou pa vin dim konsa rizèz. Wè, map fè w bat mwen anndan lakay ou a wi. Enben si w rele Sofia wap fè m ranje l. Wap fè m ranje l paske e mwen k pou ekri YouTube, m ap ekri YouTube pou ou. Ou frekan anpil. Baz. Wap fè sa kounya. Si w pa bezwen m ka kraze l pou ou. Kraze l non. Si w pa bezwen m ka kraze l pou ou wi baz. Mwen nou menm pran pòz lefèt ke nou konnen nan Sendomeng ke nou ye, gason pa ka ban nou kou, depi gason ban nou kou baz, nou gen chèf nou ka rele fè chèf vin fè makak, vin fè malpwòpte baz, wap vin ouvè kò la. Tyson. Si se bezwen w bezwen m rele Islande pou ou baz, m ka rele Islande vin pran w la wi baz. Ou fin fè malpwòpte, ou fin fè kaka w baz. Mwen, meyè fason ke m ka atake w la, m atake w fason sa kounye a m vin agrandi sou mwen, vin kenbe m nan lestomak. Yo mèt Sofia pa janm fè m tenten sa tande baz. Pa janm fè m tenten sa non, anndan chanm mwen ye la wi frè m. Alè wap vin sot kote w soti wap vin antre m wap fè m di Sofia Balzana poze w ande Balzana Balzana poze w ande Poze w tande baz Kòm m konnen ti manman rizyèz parèy ou a baz sa fè m pa p rele l se paske ti Sofia son rizyèz parèy ou li ye Sofia son rizyèz parèy ou li ye aprè wal nan tounaj kareman wal nan tounaj wal nan tounaj pandan wal nan tounaj la baz se do m wal kale Sa vle di si w pa site non m pa santi w byen? Sa k gen sou do mal kale la Tyson? Si w pa site non m pa santi w byen, kòman w santi w kòm jèn fanm pou w ap mache mezi kote baz pou w ap fè manti sou yon jèn gason men kòman w santi w poukisa? Pete ka ba w valè, w grandè. Ou tande pa fè, ki grandè? Kiyès k ap ban m grandè la? Ou genlè pa tande sa m di w lan? M pa wè fyète ki ta gen nan sa pou m ta pral di w kon, pou m ta pral mache di yon moun konsa ke Tyson ap fè ti fanm. M pa wè fyète ki gen nan sa. Enben sa k etone m wi baz. M wè w kanpe devan m nan tankou yon bagèt degide a baz. Pa fè m tenten konsa, m di w, e, wè pale pa di m papa pa di m tenten. Wè baz, m wè ti vant ou tankou, tankou, tankou kochòn ki bwè dlo manyòk baz. M ka fout fè w rann lezi sa w te manje pou m ka kraze sa nan. Ey, sa pa mwen an? M ka kraze sa sou ou wi Tyson, pa nan rans tande. M di w pa, m di w pa, pa, pa di m te, pa di m, pa di m bagay ki pou, ki, pa, pa fout di m tenten w ap vin di m sa. Sa e bagay pou di fanm, pa fè m kaka konsa m di w. M ka ba w kou wi baz. Wè m pa vle ba w kou, wè tout radote w ap radote, tout, tout jape w ap jape la m pa fè w anyen. Wè tout jape w ap jape la m pa fè w anyen. Se vle m te vle w vini menm mwen pou m te kapab fè w konnen se mwen ki bloke chanèl ou a baz. Ok, pa gen pwoblèm. M bloke l menm pou frekant. Dèyè mòn gen mòn. Dèyè mòn gen mòn. E pa, m pa lè w baz. Lage m men! Lage m! Ey, dèyè mòn gen mòn. Lage m Tyson! Lè w di dèyè mòn gen mòn nan, sa w pral fè, sa w pral fè. Ey, sa w pral fè la. Lage m Tyson! Lè w di dèyè mòn gen mòn nan, sa w pral fè, sa vle di w pral goumen lakay djab. Bondye fè m pa tante w, al kay djab ou a, m ap wè sa djab la ap fè m. Epi, w ap kenbe w. Epi telefòn epi w ap wè sa yo bèl. Sa se ban m, ou pa di w bloke chanèl la? Enben m bloke l, e sa m di w. Ban mwen l. Bon, sa m pral ba ou a. Ou frekan dèyè mòn gen mòn. Lè w di dèyè mòn gen mòn nan, sa w pral fè? Ou pral manje m kay djab? Djab konn manje djab? Djab konn manje djab? Tayson ban m laptop la pou m ale. Sofia, m pa timoun piti non. Tayson, ban m laptop la pou m degèpi m anndan chanm ou an Tayson. Fè vit. Sa vle di m pa timoun piti m ye. Yo panse timoun piti m ye baz. M pa timoun piti non baz. E wè w pa konnen m non baz. Mwen sa vle di konsa ou pa ta ou pa Tayson, Tayson, ban m, ban m, ban m, ban m, Lage m, lage m di w. Merd. Manzè la menm, mwen pa pete mesye. Yo, Sofia, pran pran baz. Wè, si w pa vle, m fout mache di l nan Sendomeng konsa ke w fout fè kadejak sou mwen, fè m mache pou m ale. Ou te di l vre. Ou te di sa vre. Lage m Tayson! Lage m! Baz. Baz la. Baz la. Baz la. Sa gen la. Yo, son prank m ap fè avè w wi baz. Baz la son prank nan gyèt. On prank ap fè tifi a men moun sa va. Mwen ap fè sinema pa janm pa malad. Baz la son prank baz. Yo pa moun bloke chanèl la vre non men son prank wi baz la. An gyèt. Shit. Men, kot ti sa fè manzè pou manzè gentan. Kiyès nan rele la men? Merde. Merde. Baz la. Kot ti jwèt la fè manzè pou manzè gentan bay la la men? Yo. Baz la. Merde. Shit. Bon, mwen eseye rele Isler. M pa ka rele Isler, m pral pale anpil men. Bazana! Son prank m ap fè avè w wi baz. Kot ti prank y ap fè avè m? Moun sa, medam sa pa bon non men. Medam sa yo tout la, m pa menm gen ponp la menm. Bazana. Men sa m pa fè menm. On ti jwèt y ap fè tifi a menm, nou gen de pwopoz. Bazana. Yo, on prank wi baz. Kyèt. Shit, man. Bazana. Hey. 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 Son prank wi baz. Gade travay li mesye. Hey. Bazana. Son prank wi baz. Sa travay li men. Oh! Mon timoun wè. Oh! A Bazana monchè men. A baz, sa gen la. Sa gon fache a men. E bon, e pou asmatik yo. Ban m pase m. Ban m sa a. Kyèt, pa fè m sa tay. E, pou m ba doute Bazana. Ban m pase Tayson. An ban m pase, m pa renmen sa non, ban m pase. An. Sa k ap pran w la menm? Di koukou mes amours. Sa m ap di koukou a? Ban m pase, ban m pase Tayson. Ou p ap lage prank sa non? Ban m manje ba la pou. Epi Tayson, Ban m manje ba la pou. M serye kounya. Se blag m t ap fè avè w. Non, m pa nan sa. Dayè m pa t sipoze vin la. Sa w gen la? Sa w gen w fache a la, Bazana? Tayson, ban m pase tete, ban m pase. Kot ti prank m fè sou w ap fache a la, baz? Bon, m di, ou fè m se. Nan granm maten sa. Ou ap ranje bagay la pou mwen, w ap ranje l, w ap ranje l, ou jwenn w pa t ap ranje l, m pa renmen sa. Kòman w ta vle di, e, an bon lojik, sèl grenn chanèl ou genyen, e li k Toto. Ou panse m t ap janm gen kè pou m bloke l? Ou p ap lage prank sa m di w, ou p ap lage l. M ka lage l, kot sa m pa ka lage l la? Si w pa vle prank lan vin pou tout bon, ou p ap lage l. Oh, bon, ou tire yon pikou sou mwen, ou pa ou kraze bagay mwen la, mwen ka, wè, wè tout sa ou lage lakay mwen. Oh. Sa k ap pran l la? Se pou m ba ou te vin ranje men. M p ap ranje ankò, mèsi bokou. M ap ranje pou ou. Ou pa bezwen fache baz, m ap ranje l pou ou ti baz, sa w gen la men. An kon fache ou nève a, menm lè si m pa ranje l pou kiyès w ap ranje l pou ou. Mwen ap fè figi ti fi gèl, tankou bwa bagèt degede. E an jwèt konsa, rad sa, ou fè rad sa. Ou fè rad sa tankou ti komik. Sa w gen w cho pou ale a men. M ap ranje bagay la pou ou baz, ou mèt ban m laptop la. Ok, ou mèt kite laptop la, ou mèt ale baz. E tout bagay sou li? E kòd la, kòd la sou li? So, mes amours, se yon bagay konsa ke l ye. So, m te di Baziana sa, m prepare yon pèlen pou li, m prepare pyèj pou li, li pa janm konnen. Podyab, gad kanpe l. Avèk kèk tan, chouchou. M ap pran chan ya pou ou. Mes amours, m ap di nou sa, chanèl li a vrèman vre, chanèl li a gen pwoblèm, ok? Chanèl li a gen pwoblèm, n ap wè li pa janm ka lage okenn videyo paske chanèl la bay pwoblèm. Li vin kote m pou m kapab ede l ranje chanèl YouTube la. Wi, m ap ede l. Men, m pa ta pa An koupe bay ou. Bay ti prank sa. Si m bliye non m, renmen nèg santimantal la. Oy fout. Doktè an amou. Li fè aske yo pa jwenn videyo. Ma, men sa n ap pran pou n ap fè moun pou m. E ou menm? E ou menm? Jan w renmen prank moun. M renmen moun Tayson. E baz la, an bon lojik baz, wè baz sa, m ap fè w sispann di m renmen baz. Ki baz? Anvan w pale w ap rele, w ap di moun kadejak la, ou gèlè mache di sa tout bon vre baz. Non, ou pa ka vin lage m sou kabann, w ap lage m sou kabann. Boom! N ap jwenn mwen ankò yon fwa pou yon lòt prank ankò pi bèl ke sa n t ap gad jodi a. Kòman sa ye? Baz la. Gen la.